Sa k ap fè la menm yo? Sa k ap fè la menm? Kèt menm! Kote w fè tire m mal la wi menn? Yo menm sa mèt de fwa menm nou fè misyon, misyon mal pase wi menn. Kèt menm! Mesye! Pase menm cheri, nou rive. Pase, ki pòz w ap pran la? Ki pòz m ap pran? Bon, m ta renmen teste plizyè, men m pa konnen si se yon ti bon pou sa, men. Sa, non. Sèl back shot. Back shot. Wi. Pòz prefere m. Shit. Men fò pa ta gen moun k ap pase. Men pou blag mwen, menm ke te gen moun ki t ap pase, pa pè men. Enben, pase ann fè l, n ap tou fè l. Ou wè bòs la, travay sa la m bezwen remèt li la. Ou wè tout nèg yo la lòt semèn nan m ap voye tout ale. Pase travay sa la, m bon. Sa e ba li, li lè li tan pou m te remèt li. Sa yon sakrifis, m ka eseye konprann ou vrèman. W ap fè yon sakrifis pou n remèt travay la. Men ou pa ka. E pa sa cheri, bon ok, m pa janm tande w ditou, m pa janm wè w, kote w ye menm? M la, se jan m di w la, ou konnen manman m te vin mouri. Kòmsi di, bagay yo pa t vin twò bon pou mwen. Jis pa t gen moun ki te vin konn kote m ye, paske m te fè yon deplasman. Kibò w t ale la menm? Men sa w konnen menm, ti dlo m bezwen la, bòs la. Konbyen dlo w bezwen la? Ti gout dlo m bezwen menn, men gade, patnè pa gen kòb non menn. Yo depi talè m sot fon dlo anndan la menn, m pa gen kòb m achte dlo a. Kòman sa, ou pa gen kòb la? E pa travay w ap travay? Mesye, met tout papye yo nan valiz mwen la, mesye. E mwen menm ki gen pwoblèm wi. M pwomèt nou m ap fè sa, mesye. Yo, tout sa w ap di m yo la, sa yo pa gade m menn. Se pa sèlman lajan m pa genyen, men stil de travay m oblije ap fè de nos jours pou m viv. Anfen, m pa yon fanm tankou w ki pral ret ansanm avè m. Baby, sa w ap di konsa? Dat m konn ap fè lajan. Oh, sa ka rive, e bil mwen, m pa peye bil mwen menn. Ban m esplike w bagay la menn. Oh, bon, oh. Ou genlè pa fè menaj. Menaj? M fè menaj wi. Anfèt, e sèl mwen menm avèk manman m ki nan kay la jodi a, sèvant lan pa t vini e jou l. Anvan m vin la m fè menaj, se pa sa. M pa t ap kanpe la non, e kot yon mesye m vini, m te gentan fè menaj anvan m soti. Kiyès moun sa a? Talè m ap di w kiyès. Ou kanpe m sou wout mwen. M kanpe w sou wout ou? Se ou k kanpe m sou wout mwen la avèk lajan m nan men w. Alò se yon pè zonbi? Pè zonbi? M oblije di yon pè zonbi. Ou m retire linèt sa pou ou. Ou poko wè kiyès? Gade byen pou wè. Men pa bliye ke gon seri de bagay m alèji avè yo. Non, men ou konnen men oparavan men. Mesye ki nouvèl? Sa k genyen menm bòs sa kou rate hein. Kaka mesye m pa wè nou menm ki sòlda mesye m mal met bal nan tèt nou non. E banm di w bòs sa poko ka aji konsa non banm di w lè w voye moun al jwe misyon vre ou pap bon manti bòs sa misyon pa ka e pa tout misyon ki pral akonpli non ou wè sam di w la gen de misyon wal fè e vre wal bay wi misyon pa ka fèt non bòs sa fò w konprann bagay yo tou. Ey mesye. Lari a pyeje bòs la. Pa gen kaka sa mesye bagay kaka nap pale vi mesye nou tout gentan konnen depi nou la son chwa li ye se swa nou mouri oubyen n viv. Bagay lèm voye nou al ranpli yon misyon mesye misyon an sipoze ranpli pa gen bagay nap vin dim oo lavi nou pa gentan konnen depi n kenbe sa mesye depi pa gen nèg ki kenbe sa pou chèlbè depi nèg kenbe sa depi wè sa nan men nou mesye nou gentan konnen lamò ou lavi. Banm di bòs sa lè w al jwe yon misyon gen lepolis gen lapolis sa ka rive pa jwe misyon an chèf gentan bay m gentan vole al lage kòm nan yon ravin si m pa jwe misyon ou pa ka pale konsa bòs la fò pa aji konsa bòs la. Mesye! M pa renmen jwe mesye silans tande m gentan nève mesye nap vin pale pi rèd la mesye. Ou tèt te tire m la. Ey ou menm 7 7 ou cho. M pa cho non bòs la m ap baw bon lò a. Ou cho. Fò kalme w bòs la. Fò kalme w. Ey ok m byen kontan sa w di a ou di gen de polis gen lapolis ok. Sak pase freo? Ah ou konnen nou la menn nap gade menn nap swiv e ou menm? Ah ou konnen. Menm jan w di a, n ap swiv. M pa wè w menm non. Ah, monchè, nou la menn, nan ba pay. Paske ou konnen menn, nan moman la menn, m tèlman fòkè mwen la. Paske, yon dam menn ki ta ban m yon ti kote la menn pou m te degaje menn, defann tèt mwen menn. Yon moun ki tcheke yon ti bagay mwen pandan m al gade bagay la menn. Lè m vini frè, lè m gade m jwenn ti valiz mwen deyò frè. M bay dam nan. Ki kaka? Yo mete w deyò? Ala fen m pa ka di se deyò yo mete m paske m pa wè moun yo menm. M pa wè moun yo. Sa k pase menm? Yo se lòt vizaj m jwenn men alafen m pa ka di w se e nan fèm yo te ye menm kèlkonk m pa ka di w. Men ou pat ou te nan kay la ansanm avè w ou pat janm konnen kijan yo te fè la si e kay pa yo oubyen se nan fèm yo te ye? Bon, pou m byen di w menn, moun yo m pa konn anyen de yo. Genlè se zanmi manman m yo te ye menn epi manman m te, ou konn manman m te vin arive desede menn epi yo te vin pase men pran m epi. Pandansetan m ap bay men yo te vin aksepte ke m avè yo. Alafen m pa di w se nan fèm yo te aksepte nan fèm yo te ye. M jis al chache lavi men epi lè m vini men m jwenn ti bagay la deyò a men bò lari an epi pandan m ap pale avè w la la m pa janm gen kontwòl moun yo toujou menn. Ebyen bagay yo di pou ou la wi. Chè se pou di men yo kite di dèyè menn. Paske ban m di w. Jan konjonkti peyi a vin ye de nos jours, moun prèske pa pran moun met lakay yo ankò, sitou lè yo pa konn fanmi w. Bon, mwen menm ou konnen, bon deja mwen menm ou konnen jan sitiyasyon an ye pou mwen, m p ap mennen yon vi nòmal. M kapab di w, bon, m ka fè yon jounen la, Se chak jou m leve m ap fè jèn. Donk m pa ka di w m ap pran w met lakay pa m. Paske m pa gen kay mwen, m se yon sakrifis m ap fè. Sakrifis m ap fè a, kote m ye a, m mèt di w m tankou timoun. Ya, m konprann ou menn. Pase, èske ou pa toujou a Toto la? Non monchè menn. Ou pa Toto la ankò? Non menn. Sa k pase? M pa janm tande misye menn. Misye leve l sòti menn. Lè m fini m pa janm tande l. Ou paske gen menm pwoblèm avè m menn. Yon kaka. Donk misye te di l pral Sendomeng, m pa ka di se ale l ale, m antre m pa jwenn li nan kay la. E nan fèm li te ye. Fèm kay vin bout. Kounye a se yon zanmi m ta jwenn. Ou wè m pa kache di w sakrifis m ap fè la kounye a la se kòmsi se te yon bebe m te ye nan kay la. Lè m leve lematen se kòmsi fò m lave veso, fò m fè manje. Si m gen yon bagay pou m fè, pou m fè l. E nan mitan polis ou pase. A vle di se sa k fè nou sipoze depi n al ranpli yon misyon mesye, misyon an sipoze ranpli paske bagay la pa fasil. Yeah, bòs la bon di w, ou konnen bagay la pa fasil bòs la. Bòs la, mwen pa konn lari non men e m konn kontwòl lari a kijan lari a ye bòs la. M te nan lari an tou. M konn ou te nan lari a bòs la men m ap voye nan dlo santi, m ap voye nan labou bòs la, m ap jere misyon pou bòs la. Si m pa fè, si w voye m al fè yon misyon menm avèk Jude la m pa fè misyon, w pa ka pa aji konsa tou. Ou menm, ou toujou cho. E ou menm ki toujou ap bay tout pawòl. Mesye, e sakrifis m fè pou m gen sa yo, mesye, oke? Epi silans. Oke, bòs la, nou pa bezwen pale, n ap jere misyon. Pase jodi a misyon mal pase, e pa fòt nou. Oke, m pral fè yon ti pale ansanm avè nou, mesye. Mesye, tout nèg met zam yo anndan. M pral pale avè nou. M ap di nou mesye, nou wè la, nou tout ki la nou fè reyinyon deja nou konn poukisa nou la. Se pou yon bi byen detèmine. A vle di nou wè n ap viv yon sosyete kote sosyete a pa bay okenn jenès regle anyen pou yo. A vle di nan peyi sa, nou wè moun yo bay valè se moun ki manyen zam. Oke mesye, se moun ki manyen zam yo bay valè. Se sa k fè m rele nou, m pale ansanm avè nou, nou fè ti baz nou. Enben, kou nou fè ti baz nou n ap manyen zam. Nou pa pil respè nou genyen, pil valè nou genyen. Depi lè nou potko ap manyen zam, pa t janm gen moun ki te konn rele nou pale avè nou. Nou tout la, nou te pi fò nan nou la tèmine lekòl, nou poze CV agoch adwat. Yo janm rele nou? Non, bòs sa. Bon di w bòs la, peyi an Ayiti konsa l ye. Peyi an Ayiti, moun ki gen metye pa travay, e moun ki Tan mwen fin pale, silans. A vle di mesye, nou konn bagay yo byen. Lè n al dèyè yon grenn zam, sitou ou menm ti rasta, e ou menm ki toujou al dèyè bagay yo, ou konn kijan sitiyasyon an ye. Lè n al dèyè yon bagay mesye, n al dèyè grenn bal yo, fò nou travay avè yo. Imajine lè nou pete 50 bal, 30 bal pou grenn mesye, misyon pa akonpli. Lè n pral akonpli lòt misyon an, lè n pral nan lòt misyon, ki bò n pral jwenn grenn? Men fò yo travay mesye, fò grenn yo travay, nou pa ka gaspiye yo. Ti rasta m pale ansanm avè w deja. W ap di nèg lan pa pèse. Se pa poutèt sa m ba w mouchwa, yon mouchwa wouj nan men w, m di w depi w wè w pete bal sou nèg lan yon premye fwa, Li pa pran, rale mouchwa, souke l, depi w fin souke l 3 fwa, epi tou, rale, pete rasòn nan bouda nèg la, l pa ka pa pran. Ou pa wè tou bòs sa, m ap moute zam nan konsa, on grenn bal ka pa, ka, Non, nou pa bezwen, nou pa bezwen pè. Pete rasòn nan figi l. Mwen jis ap pale bòs sa, moute sou nou konsa, bòs sa. Oh. Fò kalme. Ok, mesye. Rasta m ba nou. Deja, bòs sa. Monchè Tami, se jèn gason ye menn. Dayè, nou te lekòl menm kote nou fini etid nou ansanm. M gon kote m ap degaje menn, kòm se yon lòt moun ki te mete m, m poko ka di w m ap fè plas pou w, men pito tcheke lòt bagay pou w fè pase menn, e laj k ap avanse menn. Pase, m ap byen gade menn, m ap gade nan yon peyi menn, nou fini etid klasik nou, n ap bay, n ap depoze CV sou CV, se kòmsi ke se papye ijyenik. N ap fè mete la pou moun yo pou yo siye bagay yo menn. M pa konn si w konprann. Monchè, jan w di a, m panse ak sa anpil. M konn ap panse ak sa, dlo koule nan je m. Men se tip de travay m toujou ap imajine m, ki tip de travay m pral fè. Donk, pou moman an la, m reziye m di kèlkeswa travay ki rive anfas mwen, m ap fè l. Men se jwenn li an. E n ap viv nan yon sitiyasyon moun pa bay moun travay ankò. Travay pa fasil. Tèmi, èvè jan, depi mwen, oparavan m te konn di l menm jan avè m, m te konn di travay pa fasil, men depi w mete tèt ou deyò ou pa ka pa sòti. Pase, m te ka di, nan bay mistik, pou bay mistik la, pou le moman la, se kòb pou gen. E se si, nou menm nou pa nan fè sakrifis pou n gen lajan, pase pou n ta ka manje alèz, pou n ta ka bwè alèz menm. M pa konn si w konprann. Sa di ke tout bagay sa yo menn, fò n ka jere sa yo menn. Nou pa ka gade, ou pa ka ap gade sou moun de tanzantan menn. Monchè, kèlkeswa latanjant, m gentan nan san m nan san nèt. M gentan kòmanse sakrifye vi m, m ap reziye m. E sesi, m p ap ka rete nan nivo m ye a. Sitou m gentan fè yon etid, m gentan fè yon etid ki trè avanse. Nenpòt travay m jwenn, m ap fè l. Men m gen yon zanmi m menn ki te di m l ap tcheke yon djòb pou mwen la freo. Alafen m pa konnen ki tip de djòb li ye. Men tou senpleman m pral kòl li menn pou m wè sa pou m fè menn. Paske m pa ka ret chita menn. Monchè atis, si n ap gade, si n ap gade sou etid nou menn, m p ap ba w manti, m p ap ba w san vou kache mèt la, kote m ye la m pa t ap la menn. Si m te nan konplekse vi a, si m t ap gade sou etid ke m fè menn. Sa se pa imajine w menn m tèmine menn m ap travay nan boulanje, koupe bwa pou moun, tou sa menn. Hein? Ou pa manje pen yo menn. Oh! Non, ou konn depi w ap travay nan bagay sa menn, e lè fenk antre w ap ka manje bagay. Men depi ou kòmanse fè de twa jou menn. Ou konn sa ki biza la? Nèg ki di m l ap tcheke djòb la pou mwen le pli souvan e nan mason l toujou travay. Enben mason pa dezonè non menn. Mason pa dezonè sèt, men pa bliye ke gon seri de bagay m alèji avè yo. Shit, gade yon ti diri san pay. Sa m ta fè la? M ap met tòk sou misye, m ap pati nan gwo gran badman bagay. Fò m bon sou misye wi. Shit! Fò m bwase ti diri san pay sa e fò m fè tout sakrifis pou m fè misye tounen yon kliyan wi. M ap mete l nan senkyèm pozisyon nan tout nèg mwen yo. San m al avè l wi. Menm ke sa m ap bwase l kanmenm. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M poze anfòm. M ap vanse non bi. Ou pa wè m anvi di. Bon, ou pa konnen m, ou jis parèt sou mwen konsa. Sa ka rive. M ka jis wè m renmen w. Ou renmen? Wi. Ou jis wè m renmen m? Wi. Bon, avan tout bagay sa yo kòmanse, silvouplè ka fè m kado non w? Fè w kado non m? An mwen fè w kado non m nan. Bon, ok, non pa m se Kòk. Oh, ou gen bèl non, m renmen sa. E non sa m t ap chache? Kòman sa? Paske m renmen non sa menm. De w pa ede kòk. M se non an poul menm menm, paske e vole m ap vole. Shit! Sa k pase menm? Kòman w rive sou mwen la? Ok, senp. Men, lè m ap koze a yon nèg men m pa ba w tout tan sa w ret tòg men. Koze? Wi. Men w jis wè m w ap koze m? Sa ka rive. Sa w di? Ti Rasta, m kwè ou konn ba yo deja, plan ba yo anvan nèg yo, e ansyon ye. Ou konn tout bagay. Gen de bagay nèg sa yo pa konprann, men ou menm ou gentan konprann yo. Lè n al nan ranpli misyon an, fò misyon an ranpli, li p ap bon pou nou. Paske grenn pa fasil. Oke? N ap mete fen nan sa. Mèkredi, si Dye vle, nou gon misyon. Misyon sa, ou pral ranpli misyon sa, se ou k nan tèt misyon an. Dayè ou gentan konnen se ou menm ki pi gwo egzekitè. Se ou menm pou pete baz sou nèg yo an premye. Oke? Pa kite nèg yo pete paske se ou k ap kondi yo pete bal sou nèg la anvan. Dayè ou gentan konnen bagay la e sou ou li ye. Oke? M p ap ba w manti bòs la, misyon mèkredi a m p ap rate non. Sa e misyon klè lapye. M ta renmen sa. Dayè se pa premye fwa ou fè misyon. Misyon konn byen pase, m pa konn sa k pase w. Fò w mete tèt ou an plas. Anvan w tire sou nèg, fò w konn kibò w ap tire, pa gaspiye bal. Oke? Ou fin pale bòs la. Men m wè kòlè w wo tou wi bòs la. Poze, poze. Fò w desann kòlè a. Fò m pale ansanm avè n pou n konprann, paske bagay la e sakrifis li ye. Oke? Misyon mèkredi si Dye vle a, li pral fèt. Ou wè, ke pou misyon sa a pa ta akonpli, bon, pito nou tout mouri nan misyon an, misyon an akonpli, lè m pa wè nou m pa konnen nou mouri nan misyon an, ke pou m wè n ap vini la, misyon an pa akonpli, paske l p ap bon pou nou menm. Ou pa bezwen enkyete w bòs la, mèkredi misyon klè, ok. Ebyen ok mesye, nou mèt al pran pòs nou. Nou fin pale. Nou fin pale. Yo rasta, banm diw, nou pa ka aji konsa non menn, banm diw menn, fòn pwoteje vi nou menn. Se vre m konnen misye voye pou n fè misyon pou li, so fò misyon akonpli vre, nou pa ka al touye tèt nou pou misye. Yo, tout sa misye diw menn, ou rete tèt sos pa m di misye tankou yon vye bèbè menn, fò ba la misye menn. Yo, e pa kanpe tèt sos non ras, ou konnen menn, nèg la li menm lajan l deyò menn. Ou konprann? E sakrifis nèg la fè menn pou l achte plan yo vre menn. Fò w ka konprann. Si nèg la ban nou yon misyon, nou dwe akonpli l, oke? Mwen menm, menm, menm. M ka di w yon mo rasta. Degaje w, mwen pale la. Ou wè sa k nan men m lan se yon zam li ye. M pa achte figi pèsòn li ye. Si m jwenn pou m mouri, pou m mouri a zam ki nan men m lan, m ap mouri a zam ki nan men m lan. Gen de misyon bòs la di m, nou pa ka rezoud misyon an, ou sipoze di l wi, nou pa ka. Paske fò w konnen zam ki nan men yon zam ilegal li ye. Gen de kote nou pa ka antre avè l, gen de kote tou nou pa ka pase. Fò w ka di bòs la sa, ok. Bòs sa misye ap di a yo veye tout tan nap di men nou di nou tou pè bòs sa menm. Ban m di w bagay ou menm, tann dat bòs la t ap pale a, kot misye te ye? Misye pa t la, li pa t tande tout bagay yo, poukisa l pa t di yon mo? Yo gon kote ou pè figi bòs sa tou wi. Bon, ki sa w pè figi bòs la, fò w konnen ou devan rasta. Fè ou devan, e ou n ap swiv. Misye ann ale tande mesye. Bon banm di nou di nou gon misyon pou nou ranpli. Ou wè sa? Si misyon sa pa ranpli, m p ap dakò bòs la met bal sou mwen non, m ap met bal sou li tou wi. Ou wè sa e manje l? Men ou konnen men oparavan men, jan m sot di w la men, bro, oparavan gen kèk bagay m te alèz avè yo men detanzantan men m ap vin abitye men, paske nan vi sa la freo. Bon, kòm se sakrifis li ye, m reziye m. Si m jwenn li, m ap rele misye, si m jwenn li, m ap kòl epi m ap ba w repons men. Men si toutfwa ou ka jwenn yon plas mwen nan boulanje a kote w ye a tou. Bon, m ap gade pou mwen, m ka di w menm. Epi tèlman de nos jours lè w jwenn yon ti djòb li pa fasil pou w mande òf pou yon lòt moun non menn. Li pa fasil menm pou mande plas pou lòt non. Yo p ap ba w. E an menm tan yo p ap ba w, yo toujou tyen aske imedyatman w ap mande pou yon lòt moun, ou jwenn pou tou w ap mande pou prèl, yo prèt pou revoke. Antoulèka baz, si w wè w ka jere sa, jere sa men pa al twò sakrifye vi w de sa jis pou yo pa revoke w epi pou paske si w chita m chita l p ap bon. Chè antoulèka, M ap gade sa m ka fè pou ou menn, paske ou konnen m ou se yon nèg menn ke m te loye anpil menn, depi nan klas menn. Kote m ye menn, fòk ou ta la menn, si n pa ka bay èvè jan. M ap gade menn, sa n ka fè menn. Si n bay menn. Si e pen m ap achte menn, ou menm si e sikre w ap achte menn. N a fè yon ti ble sikre pou n kore kè nou menn. Jere may nou. Men, ki pa chalè non zantray. N ap jere sa kanmenm. Kote w ap fè, w ap fè la menm e isit n ap fè. Wi. Ap ale frè. Ok men. Yo jere may wi. M kontan wè w frè m. Menm tou wi bro. M te vle poze w kesyon wi, sa pap deranje w? Bon, ou ka poze kesyon men. Ou gen mennaj? Yes, m gen mennaj men m pa kwè sa twò enterese w. Bon, e sa m t ap chache jiskaprezan nan relasyon? Mande frè men m pran paske moun pa m nan lanmò moun. Oh shit, enben kòmsi e mwen k pou w la e lanmò moun m ye? Wi, sa petèt ka rive. Bon, men ou jis parèt sou mwen, ou pantan sou mwen, ou pa menm konnen m pa konnen w, m pa menm konnen fou de ou menm. Sa pou di pa pou di pou nan sou chemen m. M jis renmen w menm. Chaje. Bon, ok. M konn on bagay m t ap mande w, silvouplè, ou ka ban mwen li? Bon, m pa konn kisa l ye. Bon, kote m prale a, e 30 dola mach moto. 30 dola moto? M gen 10 dola, silvouplè, ou ka fè m kado 100 goud? Mwen menm, kòb mwen, mwen menm, lè m bay yon moun lajan mwen menm, kòmsi kòb mwen e sakrifis m fè. Ou wè sa m di w la, sakrifis m fè m jwenn kòb mwen. De ki sakrifis, de kisa w vle pale? Bon, sakrifis men, sakrifis ou pa konn jèn nan, jenès la kounye a e sakrifis pou viv, fè sakrifis pou viv men. Non, jis mete m klè. Men menm men kijan m ye. Mete m alèz. Ok, mwen menm, ok, m tou ba w tòk la deja. Si ke m wè m ta ba w la, fò w ta tou tcheke avè m. Ou wè sa m di w la? Oh, men men sa ki bon, n ap vire pa kou, pa gen kote la. Sa w di? Bon, men m wè l nan lari, men èske w pa ta ka ann al lakay mwen? Lakay ou l pa fasil. M pa fè sa, m pa fè bagay sa yo kay moun. Gen koulwa la, nan machin. Antouka, mwen menm, jan w ap pale a, mwen menm m tou. Wè sa m di w la bon. Kòm m pa gen monnen, m ap ba w nan sa, men m pa konnen frè. Pa gen pwoblèm non. Jis w ap ban mwen l, n ap tou al fè l. Non bon, e lè, oh, pa ka kouri ba l konsa si w sove. Non, m p ap sove. Nou pral ansanm cheri, nou pral fè l ansanm. Ou gen machin la wi mon amour. Ou genlè pè. Bon m pa pè ou pè. Pase n ap chill li ye. Mesye Bèl Flannè, mèsi anpil wi. Anfèt, m ap tann mesye a la. M panse w ap vin chèche m lè fini. M p ap pran anpil tan. Dakò, mesye. Dakò, Bèl Flannè.